Bienvenue à Haitian Educational Channel. Ok, bienvenue à tous sur Haitian Educational Channel. Jodi a, m t ap fè yon ti egzèsis la, epi m di, ok, bon m fè yon lòt videyo ankò pou pèp ayisyen an. E nou pral pale kòman ou ka fè lajan w miltipliye. Tankou si w gen yon ti lajan ki chita, ou kite l nan yon saving account, m pral montre w kijan w ka envesti kòb sa pou fè kòb sa mache pou ou. Ok, so, lè m rive lakay, m pral fin fè rès videyo an pou nou tout ka wè kòman nou ka envesti kòb nou pou nou fè kòb la travay. Menm lè w ap dòmi, pou w toujou ap fè lajan. Ok, eben, ann ale, nou pral wè nan konpitè an. Bienvenue à tous sur Haitian Educational Channel. E jan m te pwomèt la, m te di m pral fini videyo an lè m rive lakay. So, nou pral online, nou pral pran egzanp pou nou wè si yon moun gen 500 dola pou l envesti, pou nou wè konbyen kòb 500 dola sa ka tounen. Ok, jodi a, mwen chwazi yon stock. Kisa ki yon stock? Yon stock se yon pati yon konpayi ke ou ka achte. Tankou an di, nou pral pran egzanp jodi a, Apple, yo fè iPhone, yo fè computers, yo fè watch. Nou pral pran konpayi sa kòm yon egzanp. So, sa konpayi sa fè, lè yo bezwen kòb pou yo envesti, yo vann share nan stock market la. Sa vle di, share lan se yon mòso konpayi an. So, ou ka ale ou achte yon mòso konpayi an. Lè konpayi an fè kòb, mòso sa ou te achte an vin vo plis. E konsa, si konpayi an pèdi kòb paske ou te chwazi yon move konpayi, sa k vin rive, konpayi an desann. E dèfwa konpayi an konn desann, li desann pou yon semèn, pou yon mwa, 2 mwa, but apre sa li monte ankò. So, nou pral gade Apple, nou pral wè si nou pran 500 dola pou nou envesti, pou nou wè kisa nou ka fè avè l. Ok, nou prale. Ok, so nou rive. So nou pral kòmanse gade sou pou ane sa. That, sa vle di year to date. Ok, ann di an janvye, si w te gen 500 dola pou w te envesti. So an janvye, pri a te 172 dola. So, sa ou ka fè, si w pran 72 dola sa, ou pran 500 dola, ou divize l pa 172, sa vin ba ou 2.9. Ok? Ann di si w ajoute yon ti kòb ankò, ou te ka achte 3 share. So, an janvye, pou, si nou gade ann wè, si nou fè 3 miltipliye pa 172, so pou 516 dola, si w te gen 516 dola an janvye, ou te ka achte 3 mòso nan konpayi yo rele Apple a, oubyen 3 share. Ok, an janvye ou achte l pou 516 dola. Epi, si w rive jis an septanm, an septanm, li te vin vo jiska 227 dola. Si w te vann li an septanm a 227 dola, ou miltipliye l pa 3 share lan, li vin ba ou 618. Epi si w retire 516 dola ou te envesti an, sa vle di ou vin fè 165 dola pwofi. Ok, sa se yon egzanp. E nou pral gade ankò. Nou pral gade pou 5 an. Si nou te envesti pou 5 an. Si nou al gade pou 5 an, 5 an de sela, an 2014, 2014 aktyèlman. So, on share te vo 68 dola. So, sa w ka fè, ou fè 500 dola divize pa 68, sa vin ba w 7. Ou te ka achte 7 share. So, si w te envesti 5 an de sela, an 2014, ou te ka achte 7 mòso konpayi an, 7 share. So, si w al vann 7 sa, w al vann ni la ankò, a 227 dola, ou miltipliye sa pa 227 dola. So, 500 dola la t ap vin tounen 1599. Epi si w retire 500 dola ladan, ou t ap vin fè 1000 dola pwofi. Sa e nan 5 an. Imajine kòb sa al chita, kòb sa fè pitit pou ou, li vin tounen 3 fwa lavalè. San w pa fè anyen, san w pa bezwen al panche nan lè blan, san w pa bezwen fè anyen. E nou pral gade yon lòt jan ankò, si w gen pitit ou bezwen envesti pou pitit ou. Nou ka gade ann di nan bò zòn, ann di si paran w gen dwa nan bò zòn 1984, 1984, on mòso konpayi an, on share, li te vo 69 cents. So, si paran w te envesti 500 dola pou ou, ou pran 500 dola, ou divize l pa 69 cents, li t ap achte 724 share lan. Ok, si an 1984, paran w te achte, pou te envesti 500 dola pou ou, li t ap achte 724 share. Epi, si w pran 724 sa, 724 sa ou miltipliye l a jodi an, lè l te rive nan 220, 226, ou miltipliye l pa 226 dola. So, w t ap vin genyen 163 000 dola. Imajine, si paran w te envesti 500 dola la pou ou, ann di si nan zòn sa, si e nan zòn sa w te fèt, si paran w te envesti 500 dola nan konpayi an nan zòn sa pou ou, kounye a ou t ap vin chita sou 163 000 dola. Ok? Se sa k fè lè w kòmanse envesti, lè w envesti, se pou w pa wè ok 2 jou. Paske fò nou retire vye mantalite ok ou ka rich nan yon sèl jou an, mantalite sa l pa mache. Men moun ki gen kòb yo, sa yo fè, yo fè kòb yo grandi avèk tan. Paske ou ka jwenn yon moun li fin gen bòlèt, aprè kèlke zane, li vin tounen nan menm sitiyasyon paske kòb li fè a, l pa konn jere. Si kòb lan chita, se depanse w ap depanse, aprè yon lè kòb lan fini, men ou vle aprann kòman pou fè kòb lan fè pitit pou ou. Paske gen yon limite, ou gen yon tan limite sou latè, e ou gen yon tan limite ke w ka travay. E ou pa vle kraze kò w, kraze, sakrifye fanmi w pou lajan, epi lè w rive nan yon laj, ou pa menm ka jwi lavi an menm. Ok, epi yon lòt bagay nou ka gade ankò, nou wè la, jan lè konpayi an te fèk vini an, yo te toujou, li te, li pa t vo anpil kòb, e ou wè jan konpayi an yon ti jan monte la, li vin vo 25 dola pa share, ou wè, epi li desann ankò la. Epi lè w wè konpayi an monte, desann anpil fwa, lè gen bòn nouvèl oubyen yo fè anpil kòb, anpil moun kòmanse achte, li fè pri an monte. E lè gen movèz nouvèl tou, movèz nouvèl lan fè pri an desann paske tout moun kòmanse ap vann, y ap retire lajan yo ladan l. Epi w wè jan la l fin monte, l desann, an di si w te gen kòb ki te envesti, lè l fin monte, l desann konsa. Nan zòn sa, se yon bon zòn pou achte ankò. Paske w wè jan li achte epi l remonte. Paske w vle achte lè pri an pa chè. Paske lè w al nan mache oubyen nan makèt la, menm si an Amerik tout bagay yo gen pri, an di si w al nan ti mache oubyen w al nan yon yard sale, ou toujou vle fè pri pou w ka jwenn pi bon pri an. So anpil fwa, lè gen movèz nouvèl lan, sa yon bon tan pou achte paske pri an vin desann. Ok? E sa k fè m di w, imajine si an 1984, paran w te envesti 500 dola pou ou, jodi an 500 dola sa t ap vin vo 163 000 dola. E se konsa tou, n ap fini videyo. Nou pral fè yon lòt videyo pou nou montre w kòman pou ka fè yon account, pou ka kòmanse envesti nan stock market la, epi kisa pou gade avan w envesti nan yon konpayi. Paske w pa vle envesti nan yon konpayi ki p ap grandi, paske si konpayi an, Si konpayi an pa grandi, ebyen kòb ou an p ap grandi tou. Ok, so, pa bliye mete yon comment, subscribe, like. Lòt videyo ap vini pa lontan apre sa.